E a chak fwa ke sa nesesè, ou devan kamera Monde Info 509, paske Monde Info pa lage w nan seri de aktivite sa, e jodi a n ap remake aktivite an li fèt yon lòt kote, e se si ke mwen chak jou, chak kote li fèt, ap gen plis moun, pi bèl bagay ap fèt. Di nou non an, sa k pase? Bonjour Monde Info, bonjour avèk tout moun ki pral gade entèvyou sa. Bon, jan nou toujou di l, se yon aktivite ki pwomote spò, ki pwomote sante, ki pwomote bèl kò tou. Paske plis ou fè spò, se plis ou an sante, se plis kò w bèl. Donk se nan optik sa e ke nou chwazi fè l jan nou te di l deja. A chak fwa ke nou fè aktivite sa, piblik la reyaji yon lòt fason. Donk, toujou gen yon anvi, toujou gen yon demann. Jan nou te konnen l, m kwè depi oktòb nou te lanse l, nou te pran yon bèl poz. Enben, pou ane 2026 la, nou rebalanse pou yon pi bèl rabò kadyo e pou nou ka pase yon pi bèl ane. Sa k pase nou te pran poz sa a? Bon, nòmalman, mwen menm mwen pa t la. Mwen pa t la. E answit tou, vi ansanm avèk sitiyasyon peyi an, jan nou konnen l ye deja, m panse se rezon sa yo ki koz. Ou pa t la, pa di m se nan konpetisyon w t ale non? Wi, egzakteman. Ah, ban m yon ti detay. M te nan konpetisyon an Repiblik Dominikèn. E se te yon konpetisyon entènasyonal. E se yon konpetisyon fitness. M panse anpil moun nan vil lan konnen sa, poukwa pa nan peyi an. Donk, m te sòti dezyèm. M te patisipe nan de kategori, gen youn m te dezyèm epi gen youn m te twazyèm ladan l. Ok. Mwen te reprezante Ayiti. Ah bon, men malerezman ou kache enfòmasyon an, ou pa t vle di li. Non, m pa kache l. Ou pa kache l paske. Anpil moun konnen sa. Se vre? Wi. Ou potko konnen sa. Ok. Antouka, nou felisite w kanmenm paske youn ou soti dezyèm, youn ou soti twazyèm. M panse pwogrè a fèt. Lòt fwa ke w patisipe, n ap jwenn plas premyè la. Bon, wi, nou espere sa tou. Vwala. N ap travay pou sa. Vwala. Jodi a, Madou Fit, kòmsi m wè gen plis moun, gen plis vibe. Se kòmsi travay la ap mache. Wi, travay la ap mache, travay la ap fèt. Donk, piblik la renmen aktivite an e n ap ba yo l. Ebyen, mesaj la se kisa l ap ye la? E ke nou bezwen plis patnè paske aktivite an li gen anpil depans ladan l. Alò ou bezwen plis sponsò la. Egzakteman. Ok. N ap mande sa pou moun ki gen biznis yo, pou yo pase sipòte nou a chak fwa ke aktivite an ap fèt, pase sipòte nou e sa ap ankouraje travay lan fèt pi byen. Ebyen pou sela, pou moun k ap gade w sou Monde Info 509 la, w ap kite yon nimewo. Pou moun ki vle ede ou. Bon wi, nimewo, m ap kite yon nimewo pou moun ki ta renmen sipòte aktivite an, se 49 27 17 44. Reprann ankò. 49 27 17 44. Mèsi Madou. Dakò, mèsi Monde Info. Dakò.